yo kidnape Marc Théagène sou wout Petyonvil la ansanm avèk madanm ni. M pa konn si nou te wè l. Sa, kidnaping sa genlè pa menm fè efò menm. Yo pim yo lage Marc Théagène. Oubyen l toujou nan men kidnaping yo? Jodi a yo leve pim, yo leve Patrick Monsignal. Less than 1 hour, 52 minutes, yo gentan libere l. Li pa menm gentan rive menm. Bagay sa mande anpil kesyon. Èske kòmsi moun yo se twouble yo te twouble, moun sa yo gen nan men yo a, se pil moun sa yo ki fè pati de kidnaping? Paske moun sa yo, ou te mèt ta di yo Ayiti cho. Ou menm w al Ayiti, ou pral Ayiti ou gen pwoblèm, yo menm yo gen dwa kanpe nan mitan lari a, y ap bwè, y ap manje, y ap fè tout bagay yo anfòm. Èske kòmsi se yon erè yo fè ki fè ke yo arive rive se mesye a, kòmsi yo pran lè yo gade yo wè, oh, non, mwen oblije lage l pou l ale. E Ayiti nan peyi nan yon moman de trè di pou Ayisyen alò, pa pou moun ki pa Ayisyen. Si w pa Ayisyen w p ap konprann sa k ap pase andedan anpil Ayisyen. Mwen, mwen se yon moun ki priye pou Ayiti chak jou. Lè w ap gade pastè Locha Remy, yo fè l fè 22 jou. 22 jou, tankou pastè Marquis di yon bagay, se yon bèl bagay li di. Se pa vin bat bwavo pou pastè Locha Remy, se lajan k lage l. Mimi Lolo cheri, m pa janm tande w. Rele m di m sa m fè w cheri. Because I really like you. So, yo lage li, e lajan k lage l. Patrick Moussignac se non l ki lage l, avèk relasyon l ki lage l. Sa vle di ke moun ki rele ki di, e Patrick Moussignac ki nan men w? Non, ou pa ka kidnape l non, monchè. Adje, ou pa ka kidnape Patrick Moussignac non. Non, se baz pa nou wi. E wè w fèmen, lage l. But mwen menm si yo kenbe m, y ap bat mwen, y ap maltirize m, y ap kouche m ni nan devan ni nan dèyè, y ap ban m sida, y ap ban m tout maladi. M ap voye mesaj sa pou Izo, pou Ti Lapli, pou bann 400 mawozo. M te di nou avan yè ouvri zye nou konn kiyès pou nou kidnape. Peyi desizyon peyi a e nan men nou li ye, men pa bliye ke peyi a pa pou sèl nou menm, peyi a e pou tout Ayiti. Pa bliye ke ou menm yo bay zam pou al tiye nou menm deyò a, se ou menm ki ap rete jan w ye a. At the end of it, w ap ouvri je w, y ap fè tire w pran pòz, y ap mete w nan prizon, y ap pran pòz prizon an kraze pou yo ka tire w nan lari a tankou yon ti vòlè. Yo k voye w la. Ti nèg sa k te mouri, k t ap fè tout sesi k bò lòt bò, ki te gentan lonmen non Gracia Delva a. Kote l? Ki kote l? Sa yo fè? Yo pran pòz, yo bagay, yo fè eksprè menm paske yo sòt, nou sòt. Yo ouvri prizon an. Mwen ouvri prizon an, mwen la cheri, m ap rele w lòt mwa. Ok cheri, no problem. Yo ouvri prizon an epi yo ba l soti epi yo tire l paske te gen twòp pawòl anndan l. Yo pa t konn sa pou l te fè, pa gon devan jij li prale, l p ap bay verite. Men yo fè yon jan, depi w mouri antò, w sòt, yo ouvri prizon epi yo di l sove, epi yo fè l ale. M ap voye mesaj sa ni pou Ti Lapli, ni pou Izo. Jan w wè lòt la pase, e konsa w ap pase tou. Paske moun k ap itilize w la pa renmen w, se rayi l rayi w. Se nou ki renmen w. Mwen dwe wè Izo pou m kontan. Mwen dwe wè Ti Lapli pou m santi m alèz. Mwen dwe wè yo paske se frè m yo ye, se moun ki leve nan menm mizè avèk mwen. Mwen dwe wè moun sa yo pou m pa pè chita bò kote yo. M pa kab wè frè m, nèg nwa parèy mwen, gwo nen, gwo zye. Moun, timoun pòv menm jan avèk mwen pa al lekòl san manje. Timoun pòv menm jan avèk mwen pa t gen paran k te sesi sela. Epi pou m wè Izo pou m ap kouri pou ou, mon vieux. M pa ka kouri pou ou. Mwen dwe gade w tankou yon frè m. Se ou k dwe vin sove m. Poukisa w kite yo itilize w pou w ap tiye m? W ap tiye ti sè w, ti frè w. Kote avni peyi a ye menm mesye? So peyi a ap rete konsa, peyi a ap rete touskipe, peyi a ap rete moun ki vle anndan l ap anndan l, moun ki ka anndan l ap anndan l, moun ki ka entegre nan zak sa yo ap anndan l. Si w se yon moun ki pa ka entegre ladan yo, ou p ap ladan l. Mwen avè w pa ka entegre ladan w, pa ladan l. Sa k pa ladan l yo, yo kidnape yo, tiye yo. Gen anpil, gen yon ti jèn fi ki rele ki vle pase nan cho m nan k tande m anpil, k ap esplike m sitiyasyon l, jan lè yo te kidnape l, sa yo fè l. M pa vle pase l nan cho m nan paske m pa vle fè cho a konsa paske m poko kreye e bagay la. E menm lè m fè l, m pa vle politize l tou. J'aime la politique. Se jounalis m ta pral aprann, se syans politik ki te devan m. Nou ka wè ke m se yon moun ki renmen politik. Lè w di m politik, tout zòrèy mwen ouvri paske j'aime ça beaucoup, j'aime l'histoire. So, e m pa vle pase l anndan an paske m panse ke nou menm jèn ayisyen, se nou menm ki ta dwe avni peyi a. Se nou menm ki ta fyète peyi a. Se nou yo ta dwe kòmsi bay opòtinite. Pou semèn sa la, yo kidnape 3 doktè. 3 doktè. Nou poko tande anyen. Pèp la poko soti non deyò pou l al mande Please, lage moun sa yo k ap sove vi a. Paske doktè yo bezwen pou nou pwoteste pou yo lage yo. Patrick Moussignac arete, kidnape, arete, arete, ann di l arete. Aprè 52 minit yo lage l. E doktè yo? E lòt moun yo kidnape yo? Moun sa yo pa moun tou? Cela veut dire que moun sa yo pa fè pati de kidnapping yo. Moun sa yo pa fè pati de rezo yo. Les Patrick Moussignac, les grands ceci, les grands cela, yo fè pati de rezo kidnapping nan, yo te fè yon erè yo kenbe l, men l fè pati de rezo kidnapping nan. Patrick Moussignac se yon nèg yo ta dwe poze anpil kesyon, kòman yo fè kidnape w, lage w aprè 52 minit? Kiyès ki dèyè w? Kiyès ki dèyè w? Kiyès ki pase kout fil sa pou ou? Èske se vwa pèp la ou te tande? Nou te kriye lanwit ke jou pou yo te kab tande vwa nou pou Locha Remy yo te fè l fè 22 jou. M pa kwè se li menm ke yo te gentan bagay. Mwen yo voye l ban mwen sou WhatsApp, m poko voye l bay 3 moun yo di yo gentan lage l wi. So kiyès ki dèyè w? So èske nou tout fon kò pou n manje peyi a? Nou se youn k ap manje lòt. Nou se youn ki pa kè pou lòt, nou se youn ki pa renmen lòt. Nou se youn lè w gade pwòp sè w la, lè w gade l epi li gen po nwè menm jan avèk ou, li gen gwo dyòl menm jan a manzè kawòl ansanm avèk ou, epi w gade l kòm pwòp ènmi w. Blan je vèt la k rale anpil bèl ti ayisyen tèt grenn yo mete bò kote yo akoz de ledikasyon pou yo ka itilize nou. Grenn ti ayisyen tèt grenn sa yo rale nou menm. Yo pran nou. Se sa fè yo kite nou nan sektè kote ke nou ye a jis pou yo ka itilize pou yo fè w tiye m. Pandansetan se mwen k renmen w. Se mwen k vin isit ki t ap fè yon biznis ki t ap di Izo antanke yon nèg serye men di korije sa. Ti Lapli antanke yon nèg serye men paske blan p ap fè l pou ou. Blan fè yon faktori l peye w 70 dola ayisyen pa jou. 52 dola ayisyen pa jou, ki est egal a 5 dola ameriken ki pa ka fè yon merd pou ou. W ap toujou gen tantatif pou vòlè paske yo lage w nan yon pozisyon pou vòlè. Li lè li tan pou nou chanje may nou mesye. Li lè li tan pou nou dezame tèt nou pou kont nou. Nou dwe aprann kouche aswè a. E Izo Ti Lapli, bann 4 sa mawozo zo. Pou kouche sou do, epi pou gade peyi w la pou di w non, kote m rete a se bisantnè li ye. Kote m rete a se yon lye de touristik ke li ye, yo ka fè anpil bagay ladan l. Peyi Dayiti ka chanje si w vle chanje l. Paske moun milat yo lè yo rele w, yo pa vle chanje l, yo p ap chanje l. Paske jan l sal la, se la y ap fè lajan, se la dwòg la ap debake, se la yo kapab fè kòb, yo itilize w. Si w wè twòp, y ap tiye w pandan w ap pot dwòg la ba yo. Mesye, ban m di nou bagay byen. Nou pa, nou lib. Nou pa esklav ankò. Nou pa dwe kite ti nèg wouj ap mennen nou ale. Nou lib. Ou kriyol gen libète w depi 18, depi premye janvye 1804. Jodi a w pa ka nan 2022 epi kounye a w mete tèt ou nan pwòp esklav avèk les individus ki vin nan peyi w ki di ke yo menm ke yo pa ayisyen yo se italyen. Ou dwe mete men w deyò pou di guess what? Mwen se yon ayisyen konsekan, mwen nan peyi m. Manzè Carole bezwen vin nan peyi l, li pa ka vin nan peyi l men lè Martelly ap flannen yo sou tout lamè a, lè Brandt ap fenmen, everything! Tout bagay, Carole bèl fanm nan gou pa yon jwèt mèsi cheri. You can do everything, yo sou tout plaj. Tout plaj prive achte tout. Mwen avè w pa ka ale, nou kondane pou nou rete la. Lè w al Sendomeng, Sendomeng pa peyi w, you don't wanna stay there. I can't. Where I'm going? Ki kote m prale m ap santi m plis alèz ke Ayiti? Se la m rete, se la peyi m ye, la lonbrik mwen, e la m te ka wè ansyen zanmi m yo. Men podyab, peyi an twò bèl, gen twòp min ladan l, gen twòp lò ladan l, gen twòp bagay ladan l ke mwen menm mwen pa ka ale, men yo menm yo ka ale.